Bonjou, bonjou, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou konnen, depi nou tande figi sa, nou tande vwa sa, nou deja wè kiyès li ye. Ou konnen ni, se Lonel Gaby Officiel, ti nèg Lagonav la, ti nèg Ansagalè, ti nèg Toulwi, jèn nan, se li menm, se li menm. Nou nan Sendomeng, ou konnen nou vin pase yon ti vakans la nan Sendomeng la. Nou pral vizite yon gwo YouTuber, wi m ka di yon gwo YouTuber, li menm li gen plis abone. Abone li gen yo, li ka fè menm 15 pa m yo. Nou prale, nou nan Sendomeng, ki bò nou ye la? Avenida Kennedy. Ok, sa li di a, nou tande li, e la nou ye. Nou nan Sendomeng, nan Avenida de Kennedy. Kennedy. Ah bon, m konn tande Kennedy a. Nou pral wè yon gwo YouTuber. Ann ale wè gwo YouTuber sa avè mwen mezanmi. Ann ale, m ap moutre nou blokis ki nan Sendomeng. E pa ti blokis nan ki gen la nan Sendomeng. M te konnen Ozetazini ki te gen blokis, Ayiti ki te gen blokis, men aka pou Sendomeng nan, monchè, gen blokis. Gade, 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 gade. Tout se blokis, mezanmi, tout se blokis. Yè nou nan wout pou n ale wè, nou pral rankontre avèk yon gwo YouTuber, mwen rele li la. Mwen di li mwen nan wout, li di m, ebyen, ok, pa gen pwoblèm, l ap tann mwen. Rete branche pou nou kapab wè ki gwo YouTuber sa mwen menm Lonel Gaby nou prale wè. N ap tounen yon lòt moman konsa konsa. Sa m ta vle di la, mwen m ta vle di la, se downtown paske m wè la yo yon ti jan bèl. La yo pi bèl toujou. Oh, ou pa t ale downtown non. Ou li nou pase devan li. Ah, men gade moto, gade moto. Tout se moto taksi, taksi, taksi. Bèl ti kote wi nan Sendomeng. M pa rayi l non mwen menm. Li sekirite, li pa tankou lòt la, monchè. M ap mache a telefòn, de bra telefòn nan men m. Anyen pa rive m, m tounen a telefòn mwen. Bèl ti kote mezanmi. Ou menm k ap viv Ozetazini, si yo ba nou yon ti vakans mezanmi, pase wè vwazen nou. Menm jan m di nou la, nou nan wout pou pral rankontre yon gwo YouTuber. Rete branche pou nou kapab wè ki gwo YouTuber sa m pral wè la. Kòman la rele? Yeah, nou vanse rive la. Nou kapab rete yon 6 minit la nou rete, 6 a 10 minit nou rete pou nou al wè gwo YouTuber sa mwen pral wè jodi a ki nan Sendomeng. So, m te vle fè nou konnen nou vanse rive avèk de bèl ti medam sa yo ki dèyè m nan la. Nou gen chofè nou la tou. M pa di l m ap moutre figi l, men nou gen chofè nou la. Nou vanse rive la nan 5, 6 minit n ap rive. Ses, men nou, men nou, men moun. Yo, Lonel, ou nan kay la? Nan kay la la avèk Dawan. Dawan Officiel, mezanmi, pa bliye abone avèk chanèl la. Ou konn sa li deja. Mezanmi, gen bagay k ap vin a Lonel wi, mezanmi. Kòmanse al abone. Kòmanse ale abone. M te di nou, m te gen yon gwo YouTuber mwen t ap vini wè, men ni, men ni, men ni. Nou kay Dawan Officiel nan Sendomeng. Sa w ap di pèp la ankò la, Dawan? Bon, nou konn sa li deja. Ou konprann? Frè m vin wè m. Ou konn sa li deja, bagay yo anpil, anpil, anpil la. Anpil bagay pral lanse, mezanmi. Nou pral wè sou chanèl Lonel la. Dri, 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 dri. Yes, yes, yes. Al abone, bay yo may yo ye. Baw! Se sa l ye, se sa l ye. Ann manje piga pou yo, men. Bon, manje piga pou yo.